Jan nou wè la, sa se nèg yo k prale la kounye a. Yo fin bwote moun, y ap file, wè. Nou wè li? En el nombre de Jesús de Nazaret, los Nou wè yo, wi. Men nèg yo la. Cada mente y cada corazón en el nombre de Jesús. Gracias, Señor. Mírala ahí. Ellos están en tus manos. Sa nèg yo travay. Gloria a ti, Jesús divino. Nou wè yo, wi. Konsa nèg yo fè operasyon yo. Konnen w ilegal, pa mete po. Ou wè yo met tèt sou bgy Playboy la, nou wè li? Nou, anpil moun Bèlè konn ki bò sa. La yo met tèt sou bgy Playboy. Yo wè lage yo nan kwatèl la. Aprè sa pou desann al pou mache. Jan n ap gade a. Ti Boy la vide fwontyè pote pou nou. Se bagay konsa l ye, ou menm ki gen foli vin Sendomeng san w pa konnen, w ap wè l. Men wè, sa w kanpe bò lari a la lòt bò a la se menm nèg yo ankò. Kontwole ap kontwole moun pou yo ka vin pran yo. Moun k ap boule tè sa k ap pase lòt bò a. Wè. Yo pral kanpe, yo kanpe machin isit la pou sa la, yo pral monte l, yo pral gade anndan l pou wè si yo jwenn Ayisyen. Depi se, wè lepè sa ki kanpe devan l lan menm. Enfokal plis pou nou ta. Men nou wè li, li monte machin nan. L al tcheke. L ap tcheke pou l wè la anndan machin nan. Si w wè l jwenn yon Ayisyen la, li tou monte, li tou desann avè l, l al remèt kamyon an. Machin sa e youn ki anndan l la ap tcheke l. Wè kòman nèg yo frekan. Tercer clamor. Debido a que el tercer clamor va a ser por los homosexuales, prostitutas, los que se echan con varones, la lesbiana, la que tienen más de un hombre. Gade wi. Misye kanpe bis la, li antre anndan l, l al verifye pou l wè si l jwenn Ayisyen ki legal anndan. Men ni anpil nan nou menm pa ka konprann nou Ayisyen nan Sendomeng. Enfòmasyon sa bon pou nou menm. Nou menm k ap fè vi nouvèl Ayiti, nou menm k ap bay nouvèl Ayiti, fò n di bagay yo kòman l pase menm. Men kijan nèg yo abize n nan wi, konsa jan n ap gade a. Konsa nèg yo abize n. Jan w wè a. Pedimos que usted venga cambiando, transformando. Usted es el que puede, Dios mío. Cuando el hombre hace caso, Wi, desann yo pran grenn Ayisyen. Nou wè l? Kote w pral avè l, nou wè l? Men l nan men yo. Palabra, Dios, es cambiado totalmente. Ellos Nou wè l? están en tus manos, Dios mío. Yo Tenga pran fanm misericordia en el nombre de Jesús. Ala.